E gwo zam ou vann e ti piti? M pa konn vann piti. M pa konn achte M4 plis T65, M4 m achte. Mesye sa rele Lee-Maxon Mathieu. Lapolis arete li 12 avril pase a Beladè pou prezime enplikasyon li nan trafik zam ak bal. Lee-Maxon Mathieu ki fèt Dèlma rete Taba 48 depi plizyè lane. Li gen 2 timoun. Madanm li ap viv nan peyi tranje. Li gen 2 djòb, youn nan ona kote li okipe fonksyon asistan chèf sèvis kote l ap touche 80 mil goud. Alòske nan palman an, li ap touche 29 mil goud kòm polis palmantè. 29 mil goud. E nan ona an? 80 mil goud. Nan ona kòm kisa? Asistan chèf sèvis. Sepandan, malgre tout opòtinite sa yo, Lee-Maxon Mathieu gen kontak nan divès vil tankou Laskawobas, Kap Ayisyen, Wanament, Pòdepè, kote li fè jonksyon pou achte zam ak minisyon pou li revann. Li gen kontak dirèk sou fwontyè, sou fwontyè, just yo ofri, depi yo gon bagay sou fwontyè, depi yo gon bagay yo ofri moun bagay, oswa kapital la, moun sou fwontyè fè kontak ak isit ki fè moun. Non, m pa konn kote yo jwenn li, m pa zam yo nan kès, sof ke zam nan konn sot Ayiti, nèg la li pa vle fè kontak avè w isi. Just li se kontak Beladè, li di fè jonksyon, li di m pa bezwen wè moun nan. Swa isi, si ka gen isi, li sot lòt bò Etazini, Etazini, yo sot nan bato, moun nèg la ka ofri li. Selon anketè dcpj yo, misye se founisè zam ak minisyon plizyè chèf gang k ap feraye nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan, tankou Izo, li vann 3 fizi otomatik ak 4000 katouch 762, Iska 2000 katouch, Ti Lapli 4 fizi otomatik ak 3000 katouch 5 56 ak 762. Li vann zam tankou T65, M4, AR15 pou yon montan li evalye chak zam ant 6000 a 6500 dola ameriken. 6000, 6500. Kòb sa ret la, 604 moun jwenn yon bagay, m achte, m achte 5500, m vann 6000. AR15, T40, T65, M4, MP15. Louis-Maxon Mathieu ki espere aprè li fin pije pèn li, l ap kite Ayiti pou li ale viv nan peyi etranje, poze l kesyon sou enpak trafik zam genyen sou sosyete a, kote anpil moun ap pèdi lavi yo anba bal bandi san fwa ni lwa, li reponn konsa. Ou renmen sa k ap fèt la?